Shalom, shalom. Lè w gen yon bon fanm, sa soti dirèkteman nan Bondye. Se Bondye ki ba w yon bon fanm, yon fanm ki leve bonè, yon fanm ki pa tankou tout fanm, se yon fanm ki fè m plezi. Se yon fanm, alelouya, se yon fanm ki pran swen mari l byen. Pafwa m konn ap dòmi epi li leve, epi lè m gade m wè yon ti ze. Lè m gade m wè yon ti bannann, lè m gade m wè yon ti pistach griye. M vrèman santi m beni dèske Bondye ban m yon bèl fi. E aswè a mwen santi m beni pou m di chak sòlda ki pral pran yon fi, toujou bat pou se Bondye ki ba w yon bon fi. Lè se Bondye ki ba w yon fi, se yon bon bagay. Se pa yon fi ki pral mete dlo nan je w. E m espere ke gras Bondye kouvri w cheri, ou pap di anyen. Ay, konsa li twò damou.